Ankò yon lòt fwa, yo vòlè pitit yon Ayisyèn ankò nan lopital li pandan l ap akouche. Anvan m ale pi lwen nan videyo sa, m ap di mèsi avèk nou tout ki toujou sipòte paj sa. E si w poko fè sa, pa ezite fè l. Èske bagay sa janm pase ansanm avèk yon lòt nasyon? Gen plizyè nasyon k ap viv Chili. Men èske yo janm sibi jan de bagay konsa? Non. Si nou tande bri m nan lari. Donk, bagay la tèlman fè m mal, m pa t twò prete atansyon ansanm avè l. E m fèk ap pale avèk yon zanmi m la, li redi m menm bagay la, epi m kite m fè yon ti videyo. Anpil fwa, m ap pale ansanm avèk Ayisyen k ap swiv mwen, ki sitou Chili. Si nou toujou ap viv tankou chen manje chen, jan nou te lakay nou an lè nou andeyò, n ap toujou soufri menm sa ke nou te konn ap soufri lakay nou yo. Wi, petèt nou gen dwa pa gen menm difikilte pou n travay, fè jwenn manje pou nou manje a, wi, sa gen dwa pwoblèm, sa gen dwa rezoud. Men an dotre tèm, n ap toujou gen pwoblèm. Pou ki rezon mwen di ke sa poko janm pase nan yon lòt nasyon? Nou t ap tande l, nou janm tande sa rive? Sa fè 3 fwa sa rive. Sa fè 3 fwa, 3 fwa. Yon Ayisyèn pèdi pitit li nan Chili. Pou ki rezon? Paske gen anpil nan nou menm, lè yo mete nou an antite, m ap fè nou konprann sa. Keseswa nou t ap travay nan ekstranje li a, nou t ap travay lopital, kèlkeswa sa kote l te ye a, anpil fwa yo mete nou travay la, se pou nou ka sèvi kominote nou an. Se pa sèlman pou yo ba nou lajan, pou nou ka sèvi kominote nou. Une chose est sûre, pou ki rezon, pa egzanp, lè w lopital lan, lè yon moun vin konsilte yon Ayisyèn, li pa ka pale oubyen ou pa konprann sa l ap di an, se ou menm y al rele pou entèprete pou li. Se yon fason pou yo montre w ke kote w ye a, ou pa sèlman vin travay pou fè lajan, men igual, si ou gen yon moun oubyen yon moun ki sot menm kote ansanm avè w ka ede w, ou sipoze ede l. Men malerezman, anpil nan nou menm ki si tèlman konpòte nou tankou se moun ki pa t leve bò kote moun, donk, l ap pi fasil pou nou sèvi yon lòt nasyon ke pwòp nasyon pa nou an. Paske se selon deklarasyon ke moun nan ap bay, dènye moun ki sot pèdi pitit li an la, yon Ayisyen enplike ladan l tou. Pandansetan li te ka ofri èd li ansanm avèk Ayisyèn nan pou pèmèt ke sa k rive yo pa rive. E m ap tou di sa tou, nou menm medam yo, sitou nou menm, depi lè, depi nou vini, depi nou mete pye nou Chili, se pitit nou vin fè yo. Se pa pale m ap pale nou mal, men m ap di nou ke aprann lang lan, chache aprann lang lan. Menm si nou pa ta ka bezwen al lekòl, nou pa anvi al travay oubyen nou pa pral travay, men chache aprann lang lan, l ap bon pou nou. Nou p ap soufri jan de bagay sa yo, n ap ka defann tèt nou lè n rive yon kote. Donk pa jis rete la, nou jis rete la, donk rete lakay la pou n fè manje oubyen lòt bagay, men al lekòl. Oubyen si nou pa ka al lekòl, chache yon moun pou ede nou, pou nou ka pale lang lan. Nou menm tou mesye yo, donk aprann tou pran ti tan nan travay nou pou n al lopital avèk madanm nou. Menm si nou p ap ka fè sa tout lè l gen randevou yo, genyen asosyasyon ki la pou sa. Ou jis ba yon ti kòb, y ap asiste madanm ou depi kòmansman li ansent lan jiskaske li akouche. Y ap vin konsilte l lakay li, y ap akonpanye pou l ale lopital. Donk, w ap jwenn enfimyè tou ki ap swiv li lakay li, tou sa, nenpòt tèt fè mal li gen, w ap ka rele yo. Chache enfòmasyon, ou jis yon ti lajan w ap bay pou sa. Chache enfòmasyon nan lopital yo, paske w pa disponib pou toujou la ansanm avè l. E se si e sèten ou peye moun nan, menm si se yon chilyen ke l ye, menm jan a parèy li yo. Donk, ou peye moun nan pou sa, gen de bagay l ap evite fè w. Paske l konnen sa p ap nan enterè l. Donk, se yon fason pou mwen di nou ke nou kite jan de bagay sa yo rive nou twòp. Hein? Aprann viv yonn ak lòt. Konnen ke nou deyò, nou pa lakay nou. Donk, wi, nou te gen yon konsepsyon lè nou lakay, konsepsyon ke nou te gen lakay nou, afè moun pa mele nou, sa pa gade nou si yon moun ap soufri, donk, peu importe sa l te ka ye an. Donk, kounye a, nou bezwen viv ansanm. Nou bezwen viv ansanm paske non sèlman nou pa nan peyi nou, e nou wè kòman sosyete kote nou ye an, li resevwa nou. Donk, nou pa gen moun pou nou rele, nou pa gen moun pou nou plenyen, nou pa gen moun ki ka defann nou, se nou k pou defann tèt nou. Men pou nou defann tèt nou, fò nou dakò mete nou ansanm. Fòk nou dakò mete nou ansanm pou kèlkeswa sa l te ye an, pou vwa nou ka rive kote pou l rive a. Paske jan de bagay sa yo pa janm rive lòt nasyon. Poukisa se nou y ap rive? Paske nou toujou fèmen bouch nou, nou pran pòz bèbè nou, donk sa pa enterè nou. Donk se sa k fè y ap still toujou rive nou. Donk, jan mwen di nou an, ou menm madam, si w ap swiv mwen ki ap gade videyo sa, donk m ap swete w kouraj, mete fanm nan ou menm. Donk, pou jwenn pitit ou back, chache èd, chache tout èd ke l te ka ye a, ou menm Ayisyen, si w rete pwòch moun nan tou, ou ka ede l, fè an sòt pou ede l pou l ka jwenn pitit li. E jan mwen di an, chache konn lang lan, chache aprann lang lan, chache konn dwa nou, chache konn devwa nou nan peyi an, chache mete tèt nou ansanm. Konsa gen yon seri de bagay pou nou pa viktim yo. Paske nou pa sèl nasyon k ap viv nan peyi an, se pa nou menm ki pou toujou ap viktim de kèlkeswa sa l te ka ye a. Wi nou konnen, donk kote nou ye nou pa alabri paske se kòmsi se yon malediksyon, yon madichon k nan dèyè nou kote nou pase nou pa ka byen, nou pa ka alèz. Donk, an nou chèche met tèt nou ansanm pou nou amelyore sitiyasyon nou. Pou nou amelyore sitiyasyon nou, gen yon seri de bagay pou nou sispann viktim de yo. Donk se tout sa ke m te pote pou nou nan ti videyo a, nan ti videyo sa. Lè w fin gade l, pataje l, e panse avèk tout sa ke mwen di nou yo, si w ka pote èd ou, pote èd ou ansanm avèk yon moun, ou menm si w t ap travay yon kote, afè Ayisyen pa regade w pandan se tan ou te ka sèvi yo. Panse sou sa, paske nou se yon sèl. Se sè nou ye, se frè nou ye, nou se yon sèl nasyon. N ap wè lòt nasyon yo tout toujou mete tèt yo ansanm pou sove kèlkeswa sitiyasyon youn lòt. An nou fè parèy. An nou fè parèy, montre ke lè nou vle, nou kapab. Fin gad ti videyo sa epi pataje l. Tchaw. Babay.